Chers compatriotes, dès mon élection à la présidence du Sénat, j'avais pris l'engagement de lancer un dialogue national pour débattre des cuisantes questions qui font l'actualité et qui sont à la base de la profonde crise qui saccage notre société. De fait, avec l'assentiment de tous les sénateurs, je me suis immédiatement impliqué dans un rapide tour d'horizon et j'ai mené de multiples consultations pour respecter cette promesse et permettre au Sénat de jouer ce rôle à son titre de codépositaire de la souveraineté nationale. Je dois avouer que cette initiative du Grand Corps a été favorablement accueillie par les différents acteurs et structures du secteur politique et de la société civile. J'ai la pénible obligation de vous annoncer que j'ai décidé de reporter les assises qui devraient se tenir les 3 et 4 février en cours. En effet, la montée des tensions, l'indisponibilité de certains acteurs clés m'ont conduit à prendre cette décision de sagesse. L'obligation de trouver une sortie de crise consensuelle m'a porté à reprogrammer le grand dialogue national initié par le Sénat de la République. Je continue donc mes démarches visant à convaincre tous les patriotes concernés par la dégradation des conditions de vie de la population et les menaces évidentes contre l'ordre républicain que seul, et je dis bien seul, un dialogue ouvert et inclusif entre toutes les parties peut permettre d'envisager l'avenir avec sérénité. Je continuerai donc à travailler en ce sens. Depuis le 13 janvier 2020, le pays est totalement sorti de l'ordre constitutionnel et républicain. Parce que les élections n'ont pas été organisées pour renouveler le personnel politique, nos mairies sont occupées par des agents intérimaires. La Chambre des députés est vide et le Grand Corps est amputé de deux tiers. En l'absence d'un Conseil constitutionnel habilité à trancher toutes les questions relatives aux interprétations sur l'application de la loi mère, le débat contradictoire, quelles que soient nos convictions individuelles, doit permettre d'aboutir à une solution qui s'impose à tous. Je demeure persuadé que seule une solution recueillant le support de différentes parties en présence peut permettre la reconstruction des fondements de notre démocratie. Le chaos est à nos portes. Il est encore temps d'agir et de l'éviter. Que Dieu nous vienne en aide et préserve Haïti. Bonjou, bonswa avèk tout zanmi entènot, spesyalman fidèl abòne chanèl Jean David Info, se toujou avèk menm plezi a, menm kontantman nou rejwenn ou pou nou kapab pase yon ti tan ansanm, pou nou kapab pataje videyo sa avèw. Deja nou remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl Jean David Info. Si ou poko abòne, nou envite ou fè sa konnya menm. Envite yon zanmi ou, yon fanmi ou, yon pwòch ou kap itilize rezo sosyo yo abòne avèk nou. Se yon fason pou ou kapab ede chanèl Jean David Info avanse. Medam, mesye, aprè ke nou fin tande deklarasyon Joseph Lambert ki se prezidan aktyèl, ebyen, ti rès Sena, nou pale de ti rès puiske se 10 sèlman ke yo ye e yo pa vrèman gen dwa de veto, ebyen, sou fason ke egzekitif la li menm l ap mennen tèt peyi a. E nou kapab wè aklè nan dènye jou sa yo, ebyen, se anpil dekrè ke egzekitif la li menm l ap mete deyò, ebyen, pou yo kapab pran dè desizyon o pli wo nivo de leta. Ebyen, kriz la li vrèman pran yon anplè ki egzajere, yon anplè ki depase, kote ke anpil sektè, ebyen, nan peyi a deja bay avi yo, ebyen, sou ki dat, ebyen, ke Jovenel Moïse li menm li dwe kite pouvwa, ebyen, nou kapab di nou nan dènyè rawonn, dènye rawonn batay la, kote jodi a nou deja 2 fevriye e li deja aswè, san dout demen se pral 3 fevriye, ebyen, yon sektè mande ke 7 fevriye, prezidan Jovenel Moïse li menm li dwe kite palè nasyonal, yon lòt bò, yon lòt sektè fè konnen li dwe rete jiska 7 fevriye 2022, e pa gen, nou pa kwè ke dyalòg kapab fè grand choz, ebyen, jan aktyèl prezidan Sena Joseph Lambert ebyen fè kwè l la, byen ke li pale de kesyon dyalòg la ki ripòte, men nou pa vrèman kwè ke ebyen dyalòg sa ta kapab fè grand choz, ebyen nou nan yon sitiyasyon se la fòs dè choz, la fòs dè zarm, ebyen ki kapab ebyen deside, e san oubliye yonn nan aktè ke nou pa pale de li, ki se yon aktè ki envizib, ki vizib tou an menm tan, e se yonn nan aktè ebyen ki kle ebyen nan jan de sitiyasyon sa yo ki se lentènasyonal, e lè nou pale de lentènasyonal ebyen nou wè dirèkteman Lèzetazini Damerik ebyen ki gen menmiz sou ebyen tout gwo desizyon politik ebyen k ap pran nan peyi Dayiti. Se vre Lèzetazini li p ap anpeche nou manifeste, li p ap anpeche nou pran lari pou nou kraze brize, li p ap anpeche ebyen opozisyon an di sa yo vle, men quand il s'agit ebyen des éléments clés, quand il s'agit de prise de décision, quand il s'agit de esansyèl yo, ebyen Lèzetazini ebyen byen ke ou pa wè l, byen ke pa gen yon anbasadè, yon konsil, ebyen, ki pran radyo, ki fè yon nòt soti, ebyen, di, men pozisyon yo, men nou konnen anpil fwa, ebyen, se pozisyon Lèzetazini ki pase nan jan de kriz sa yo. Byen ke pozisyon lapopilasyon, ebyen, konn fòje, ou ankò konn enfliyanse, ebyen, pozisyon anbasad amerikèn ou ankò pozisyon depatman deta ameriken, men nou pa kapab neglije, ebyen, aktè sa, ebyen, nan fim sa ki se, ebyen, kilè manda prezidan Jovenel Moïse ap fini, ebyen, mwen menm, mwen toujou kwè ke, ebyen, pa gen koudeta ki posib an Ayiti, oubyen lè nou rive nan jan de kafou sa yo ki prèske se pou la premyè fwa nou anfas yon sitiyasyon parèy, ok, paske se pou la premyè fwa, ebyen, ki vrèman sitiyasyon sa li menm li vrèman diferan, ebyen, de fen manda Michel Joseph Martelly ke tout moun wè aklè ke, ebyen, se, ebyen, Joseph Martelly te dwe kite pouvwa 7 fevriye 2016, men ebyen, nan ka pou Jovenel Moïse, li pote an ekivòk, ebyen, se sèlman, ebyen, konstate n ap swiv pou nou konnen, pou nou wè ki sa k ap fèt, ebyen, lè 7 fevriye a rive e odela de 7 fevriye.